y ap fè pwomosyon yo, m panse ki ap bon pou nou. Anpil, yeah. Ok. Kounye a menm, piske mesye yo di yo p ap vini Pòtoprens, se Okap y ap rete, kijan sa ap ye pou Okap pandan w ap vini an la? Kòman akèy la ap ye? Kisa ki gentan prepare? Kijan sa ap ye? Si gen moun Okap oubyen si gen moun Pòtoprens k ap desann Okap, moun Gonayiv, Okay, Jakmèl, kote w soti an, ki ta deside avan w vini, pa egzanp, si w ap vini nan demen si Dye ve, epi yo desann Okap nan jodi, pou yo al resevwa Ariana. Èske depi nan èpòt lan, ap gentan gen moun legliz yo apa, paske nou konn ap resevwa tout kouch moun. Moun legliz yo la. Nèt, tout moun te. Bann rara apa, epi moun legliz yo apa, epi moun. Non, pa gen apa. Non, paske, non, lè m di w apa, kòmsi m nan menm moman an, paske ou panse moun levanjil yo kòmsi moun legliz pral danse rara, non, y ap nan espas la tou, y ap fè, tout moun ap fè afè pa yo, tout moun ap jere afè pa yo, e nan sans sa m panse l. So m panse ke. Pa fè l konsa, paske mwen menm mwen se kretyèn, men pa bliye, se sa ki kilti nou, ou pa gen dwa di. Egzakteman, lè m di w apa, men nan ki sans, kòmsi tout moun sa yo nan espas la. Chak moun ap regle afè pa yo. Bon, je sais pas, m pa konn kijan y ap jere l, men m ap rantre Kap Ayisyen a moun yo. Yeah, nou te soti a moun yo, n ap antre a moun yo. Anvan Tony.